Poste vlog sa. Epi li di nan bagay lan li di konsa oh li retire tout fake sou li bagay sa yo. Lè ti dam lan voye ban mwen an. Li ka toujou di yon moun sa paske m konnen m pa gen pwoblèm avè l. Li ka toujou mete l pou nenpòt moun, valè moun Widiana gen pwoblèm avè l, valè moun li konn ap di men tèl moun ki fè l tèl bagay, tèl bagay. Kounye a la, humm, landemen, m moute sou entènèt lan, m fè yon tiktok epi m wè tout moun ap ekri oh bagay sa yo, ou egri, moun ap di m yon bann bagay, m pa janm di anyen. Kounye a la, de twa jou pa pase, gen yon ti dam ki di m konsa, li sot wè yon bagay, li sot wè yon bagay sou, nan dimanch! Nan dimanch pandan m ap dòmi, a nevè yon moun rele m nan telefòn, li di m konsa, Widiana di mwen egri pou nèg li. M di m ap site non wi, m ap di e ou k di m wi, li di konsa, wi ou mèt di e mwen k di, ou mèt di e mwen k di paske m pa vle wè tifi sa, depi lè l konn ap antre nan Jumbo a, vin konyen ansanm avèk Kelly bagay sa yo. M di woy m pa bezwen tout bagay sa yo, m pa bezwen tout bagay sa yo. M di mèsi. Sa rete la. Kounye a m al kay Widja, m tou leve yon tèt fè mal. Bagay la tèlman fè m mal, ou konn tande fè m mal. Kounye a la, m tou leve. M benyen, m met rad sou mwen, m di m pral kot Wid. Kounye a la m frape, e manman l ki vin ouvè, m di Wid pa la, li di non Wid pa la. M di ok. Oh oh, telefòn mwen sone, on gason k rele m, li di konsa oh, m plim lan zen an, oh banm zen an, Widiana di konsa, oh ou egri pou nèg li. Mwen menm m konn kiyès ou ye, m konn sesi, m di ou serye? Li di wi, li di e bon zen m ap ba w la wi, m di ok. M di oh, m tonbe pale, m di konsa m ap tann Wid vini, m tonbe pale lakay mwen, m di m ap tann Wid vini, kòman pou Wid al di konsa oh m egri pou nèg li bagay sa yo. M di konsa wè si Widiana ta di sa, m di Widiana t ap pi move moun ki egziste. Mwen menm k ap di Widiana men kijan pou l jere nèg li, mwen menm k ap di men kijan pou l kapte nèg li m egri. M di bon m gen mari m egri pou nèg Widiana. M di ki nèg? Ranyon sa k nan men Widiana a m egri pou li bagay sa yo epi manman l vin frape pòt mwen. M di konsa wè yo di w ayisyen vre. M di konsa wè mwen menm gen kèk bagay m p ap janm di yon moun fè m. M di m p ap gen kèk bagay m p ap janm di Widiana fè m. Epi manman l frape, manman l di konsa kisa w gen la bagay sa yo. Manman l ap rele m pa pran apèl la, kisa w gen la? M di m pa gen anyen non jou. Apre sa m fèmen pòt mwen. Kounye a la, epi yon lòt jou ankò m mande ti frè l la pou li, li di li poko vini. Kounye a pandan m ap pale nan telefòn a nèg mwen nan chanm mwen epi m tande vwa l anba a. Kounye a m di ok li vini m pral kote l. Kounye a pandan m kouche nan salon an m ap gade epi m tande vwa l. M tande vwa l. M di m p ap ekri Widiana sou telefòn non, paske m konnen l s on moun ki gen gwo san, depi w di l on bagay ou rele l li gentan moute l sou ou, m di m pral kote l. Kounye a la, m tande l ap pase, kounye a la, m ouvè pòt la, m di Wid m bezwen w wi. Li te kanpe devan pòt mwen an, li tou deplase. Pandan l deplase epi manman l vin kanpe devan l lan. Pandan manman l vin kanpe devan l lan, epi li di, men mwen wi. M di konsa, kòman fè ou di nèg mwen konsa, men pwoblèm ou gen avè m, m se sèl moun depi m fè yon bagay m pa janm mande w padon, men depi e ou menm ki fè m yon bagay, ou toujou mande m padon, ou pa renmen sa lakay mwen, toutotan ou pa mande m padon, ou p ap ka an amoni avè m paske ou vin di m yon pakèt bagay lakay ou, ou di de mwen, mari w di de mwen bagay sa yo, o li pale mal devan mari m avè m. M di konsa, e sa Widiana di w? Li di wi. M di ok. Sa e nan dimanch wi, nan dimanch. Konnya la, epi m di konsa, kòman fè w ap mache di moun, m di konsa, ou di nèg mwen men pwoblèm ou gen avè m, tandiske tèl moun rele m, li di m konsa, ou di konsa, mwen egri pou nèg ou. Li di mwen menm? M pa di bagay konsa. Mwen menm m pa di yon bagay konsa. M di Widiana m konnen w t ap plede wi. M konnen w t ap plede wi. Li di mwen menm, m pa di bagay konsa, kòman m ta fè di w m megri pou nèg ou bagay konsa. M di m konnen w t ap plede. M di, li di, oh pa lonje dwèt nan figi m bagay sa yo. M di non Widiana, ou konn sa w fè a pa bon, li pa bèl. Widiana, ou te ka fè yon lòt moun sa e pa mwen menm Gaëlle. E pa mwen menm Lindor Gaëlle ou te ka fè sa. Kounya la, li di konsa, li di konsa, oh, manti w ap fè pa gen anyen w pral di m pral kwè w bagay sa yo. M di wè yon sèl bagay m ap di w Widiana. M konnen w bay manti anpil, m konnen w rizyèz anpil. W ap mache di, moun ap sal non megri pou nèg ou. Sèl sa m konnen m pa t ap ka pran ranyon sa nan men w. Widiana, touf! Nan figi m. M tèlman sezi, kisa nou t ap fè? M touf nan figi Widiana tou, m tou antre lakay mwen. M antre lakay mwen. Widiana touf, m touf, non. Pandan m fin touf nan kounya, pandan mwen di l konsa, an, wè sèl sa m konnen, li di konsa, oh! Oh mwen menm depi kilè sa manman l di konsa e pale lap pale avèw tande l tann li pale li di manman l ki lang ki tenten sa wap fèm la pa fèm kaka konsa m di w pa fèm kaka konsa Gaël vin pozem kesyon map pale avèl m te gentan pare pou Gaël m te gentan mete m te gentan fimen m te gentan li detache pantalon l li di m te gentan byen pare pou li. M te gentan pare pou li paske ou k te rele m nan telefòn, ou te di m konsa w tande Gaël ap pale lakay li a, m te gentan pare pou li, m sot fimen pou li la, m sot met bagay mwen nan tèt mwen pou li la, m te gentan pare pou li. M di e vre? M di w te gentan pare pou mwen? M di sèl sa m konnen Widiana, ranyon sa w gen nan men w lan la, w ap di m k ap ba w 200 dola k pa vle ba w lajan m pa t ap ka pran l nan men w paske w konnen m gen mari. Manzè! Touf li krache nan figi m, touf m krache nan figi l. Epi m antre lakay mwen. Manzè tou krache nan figi m, manzè touf, m touf, li kouri l antre, m kouri m antre. Chak lè, m pa janm sòti, Widiana toujou ap sòti. Manman l pap li pran l, li retounen. Manman l pap li pran l, li retounen. Li touf. Kounye a la medam yo ki te vin gad zen an, medam yo di, oh, ki zen sa, se zen tire krache. Se touf, se touf. E fanm nou ye, met men nou fini. Kounya la li di konsa, bon, m di, li di konsa, oh, m di m pa tap ka pran ranyon sa nan men w Widiana, sa w gen la? E ou konn ap esplike m nèg la pa ba w lajan, m ap montre w m ap ba w teknik kijan pou mande nèg la lajan, epi Widiana w ap di m ap pran nèg ou, m gen pa nèg ou pa konnen m gen nèg? M di a voye w ale, li di oh e sa w di? Mwen konn ap bagay, m pral rele nèg ou a, m pral di nèg ou a konsa w t al konyen a 2 nèg Okap. Sa e telefòn li an. Li di, oh, kounye a manman l di Widiana sispann, oh, pa fè m kaka konsa, pa fè m bagay konsa, oh, Gaël t al konyen a 2 nèg Okap, moun ki pran Gaël pou moun, moun ki pran Gaël pou sesi, li tonbe, kaka e. Li voye voice ba mari m, m di a e sa w fè? M di konsa Widiana, pa bliye anvan Mawoula te vin ou t al konyen a Mawoula, ou t al bay Kelly 2000 dola, ou ba l 600 dola pou l peye paspò, pou l fè paspò, paspò l la pèdi. E pilòt la tou kite l. Lè pilòt la wè videyo mwen menm ak Kelly sou paj ou, li tou kite l. Kelly voye tout bagay yo ba ou, voye, ou moutre m tout. M di konsa, Kounye a m tonbe joure l, l ap joure m, m ap joure l, l ap joure m, men m pa janm fè fas kare avèk Widiana paske l gentan fè Naïka pran yon kouto mete nan pòch li. E m konnen lakay li a gen yon kouto file, e mwen k t al achte l. Widiana gentan gen dwòg li nan tèt li. M gentan konnen depi Widiana di l fimen pou mwen, l fimen pou mwen. S on moun lè l ap fimen, Widiana ap fimen nenpòt 1000 pèso. 1000 pèso bòz. L ap met bagay nan tèt li. Kounye a la, mwen menm, pandan y ap di m sou rezo a m pa konn goumen, m pa konn goumen vre. Paske m pa leve nan bagay sa yo. Kounye a la, Widiana file dèyè m. Lè nou wè m kouri fèmen pòt la, pap! M fèmen pòt la. Kounye a l touf, m touf. Kounye a l di konsa, bouzen, w al konyen w ka. M di e ou k bouzen. M di e ou k bouzen. Ou bliye sa w konn ap di m? Ou bliye sa w konn ap di m ou pase? Ou bliye sa w konn ap di m w al fè yon mwa ki kote sa? Kay nèg la, yon mesye nwè nwè l te fè videyo avè l. M bliye non mouche sa wi. M di w ou te di w t al fè konbyen tan o, ou di m o Westerlie cho di w konsa. 5000 dola li t al taye avèk nèg la. Kijan nèg nwa sa rele ankò? Ban m non l anba live la. On nèg nwa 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 li te fè on mizik a on bòt Desalin nan pye l a nèg la. M bliye non nèg la. Li, m di w sonje lè w te di m konsa, ou menm ansanm avèk, o o tout tan w te fè kay nèg la, Westerlie, ou di m Westerlie al konn avè l pou 5000 dola pou l te ka ouvè biznis li an, Westerlie te voye al manje kòb pa l tou, bagay sa yo te bon sou nèg la, w te manke mouri kay nèg la. M di Widiana, pa pale avè m tande, m pa konn mache drive devan pòt kay moun Sendomeng. Bagay sa yo m ap mete pou li, jou mwen pa bèl l ap di m, m ap di l, e mwen k gentan nan cho. Widiana di konsa, An! E ou k t ap di bagay sa yo, ebyen mwen k te fè fo kont lan tande. Nan lendi, m pa konn si se lendi l te vini, se nan lendi se yon timoun. Widiana pran yon foto mwen menm a mari m lan, l pibliye, li fè yon fo kont, li mete, li di konsa mwen gen mari moun nan men m. Men ni, li tag Mendel, li tag tout moun! Tout moun nou konnen ki gen kont ki konn fè zen yo, sa vle di. Aprè, m pa gen anyen avè l non, m potko menm fè Widiana esplikasyon non, li potko menm vini pou m fè l esplikasyon li di mwen egri pou nèg li non. M cho m frèt, lè tout moun ap rele m, m di m pa pral anba kont lan, m pa pral joure. Gon ti dam ki te rele m ki te di m bagay la, li di m pral joure pou ou. Oh, m pral joure pou ou! Widiana konn ap vin nan Jumbo a l ap konyen avèk Kelly, m pral joure pou ou. Konnya la, ti dam la ap joure, konnya la, lè n ap joure a, li di konsa, an, m te wè tout bagay tande, mwen ki te dèyè fo kont lan, e mwen ki te fè fo kont lan, m te pibliye ou menm a mari w la. Li di m anfas ou. Ou wè m fin di mari w la w t al konyen Okap lan, ou wè, ou pral wè sa m pral regle avè w. Konnya la pandan Widiana al pran yon kouto, mwen menm m pran yon bout bagay, yon boutèy pou m al fout li kout boutèy la, m sonje m di non. Widiana e zanmi m li ye. Si m fout li kout boutèy la, l tonbe la, m kouri dèyè la boutèy la wi, m di konsa e menm mwen menm ki pral kouri avè l ankò. Wè m t al fè Widiana esplikasyon, m pa t al fè zen avè l. Li di m li te gentan mete bagay li nan tèt li pou mwen. Li di konsa, oh w ap pran pòz ou pa konn goumen deyò pou sòti. Konnya li ban m devan pòt mwen an kòm prizon. Li rete a kouto a l ap mache l ap vin di m kaka. M di m pral tèlman espedye w devan pòt mwen an. Detanzantan vin krache. L ap di m pawòl l ap krache. Konnya la, m pap m antre anndan. Pandan l fin krache li, paf, m touf, m antre anndan. M fèmen pòt mwen. Detanzantan m vin fè l tou, m tou fèmen pòt mwen, li pa antre sou mwen ak kouto a paske kouto a dèyè pantalon l gentan detache pantalon sou li. Konnya la, m pran blenndè lakay mwen epi m vide dlo. M debouche vye a. M vide dlo. Epi m met yon ti likid. Likid. Likid yo lave veso a. Epi pandan l vini, m di konsa, salòp, moun sal, w ap mache dòmi. Tout sa nou te tande yo m pa bezwen m pa vin di betiz la. Kounye a pandan m ap pale avè l bagay sa yo, pandan l vini, li di konsa menm ki ka pale a moun nan, li vin touf, li pap, li vin ak kouto a pou l fonse sou mwen. M voye dlo a nan figi l. Baww! M voye l nan figi l, li rate, li kouri. Li di, wè, wè sa bouzen. Kounye a nan moman, li di, wè sa bouzen an fè m. Nan moman an, yo rele m, yo di m konsa, men polis gentan anba. E lè polis, yo rele polis lan, se nimewo lakay mwen yo bay. Nimewo apatman an yo bay. Kounye a, polis vini. Anba gentan, m gentan trè, anba gentan bagay. Kounya la, pandan m al fèmen pòt la, m pran kle m ap take pòt la krik krik krik. Kounya l tande m di konsa moun sal, santi fò. Kounya kot sa m ap di bagay sa yo li tande. Widiana, vin kote m nan m pa konnen non, m pa konn si l pare pou mwen. Widiana, pow! Li fè yon po klowòks nan figi m. Klowòks sa tou antre nan gòj mwen, m tou pa wè, m pa tande, m pa wè. Mezanmi! M kòmanse vomi depi nan salon lakay mwen rive nan kizin nan. M ap vomi. E dlo m ap bay tèt mwen paske m pa wè. Nou konnen m fè glokòm nan zye m pa wè. Klowòks la, tout rido lakay mwen se klowòks. Tout rido lakay mwen se klowòks. Mezanmi, m pa konn sa pou m fè. Se lè m sonje se lèt pou m pran. M di Mitsou pran lèt la pou mwen. M ap bwè lèt, m ap vomi lèt. M ap vomi, m gentan gon sèl vant fè mal. M di wouch Jezi m ap mouri. M pa wè. M gentan retire rad la sou mwen paske m santi tout tete m yo ap brile m. Tout anba tete m yo ap brile m. Tout, m gentan retire pantalon sou mwen, ti mayo k te sou mwen an gate l blanch. Tankou pantalon k te sou mwen an. Kounye a la, mwen kouri antre nan chanm lan. M ap bwè lèt. M ap fè si. Paske kounye a la, pandan polis yo vini m al pran, m al pran chajè an. Kounye a la, m pa ka avanse, mari m lan rele m, li di m konsa, Kounye a m rele l, mwen k rele l. M di konsa, Widiana sot di m konyen a de nèg. Widiana sot ban m klowòks. Li di kot ou k bay Widiana klowòks oubyen Widiana, m di Widiana k ban mwen. Li di ou egare kijan Widiana fè ba w klowòks bagay sa yo. M di voye l voye l. Bagay sa yo m al pran l. M al pran bagay sa yo. Epi Dafoun menm ap monte ansanm avèk madivin parèy li a k rele Sabine madanm li an. Pla sa a de fanm a madivin parèy li a. Kounye a li di konsa Widiana k vin ouvè pou yo. Ban m di nou yon bagay mezanmi. Ou wè videyo nou wè k lage an? M pa konn si videyo t ap anrejistre. M pa konn si yo t ap fè videyo. Sa genlè Widiana k konnen yo t ap fè videyo, m pa konnen. Oubyen m pa t konnen, Widiana pa konnen tou. Moun nan lakou a. Paske jan Widiana ap pale m ap pale a, tout moun vin rasanble. M pa konn kiyès ki t ap filme nou. Filme a kòmanse depi lè Widiana voye premye krache a sou mwen lè m kouri antre a. Nou wè lè m kouri antre a wi. Filme a fini lè zen an. Moutre m kot Widiana tonbe a. Konnya m al pran chajè m nan Daphnée di li vin ouvè pou Daphnée. Daphnée di m tande w kankannen l. Lapolis yo pat vle Daphnée pase, Daphnée pale avè yo, Daphnée di yon pwoblèm li gon moun ki gen pwoblèm, epi Daphnée moute. Li rele ranfò, li rele Daphnée. Daphnée te di l mwen pa konn goumen, li rele Daphnée a Sabine vin bat mwen pou yo fè kò sou mwen. Paske pòt mwen m fèmen, nou wè chak lè Widiana kouri dèyè m ak kouto a, m fèmen pòt la. Chak lè l kouri dèyè m ak kouto a, m fèmen pòt la. Widiana fè yon sèl kout kouto dèyè m, li tonbe nan pòt mwen. Li tonbe nan pòt mwen. M ap moutre nou. Si m te lakay mwen, mwen t ap moutre nou pòt lan gon gwo.